Pou vrèman gen le pardon du péché, ou gen pou fè sa k rele sakrifis. Ke l te nan ansyen tan, ke l te nan nouvo tan, ou gen pou fè sa nou rele sakrifis. An nou di sakrifis. An nou di sakrifis. Nou gen pou nou fè sakrifis. Nan ansyen tan, kòman sakrifis yo te konn fèt? Si m ta poze w sa, m panse w kapab konnen sa. Nan ansyen tan, sakrifis yo te konn fè atravè le sang des animaux. Se san bèt yo, yo te konn pran pou fè sakrifis. Pou te gen padon pou peche, fòk yo te tiye bèt. Avèk bèt la, yo vini, bon, yo di, frè mwen peche, sè mwen peche, al jwenn gran mesye yo, gran sakrifikatè yo, pou yo ale, yo fè de sakrifis, yo priye pou retire peche. Sa se nan ansyen tan. E yo te fè l over, over and over and over. Yo toujou ap kontinye fè l. Chak ane, gwoup moun vini, prezante zanimo, tiye yo pou san te kapab vèse, pou peche nou te konn padone. Men nan nouvo tan, sakrifis sa a toujou fèt, men li fèt yon sèl fwa e pou tout. Li pa fèt ankò. Nan nouvo tan an, sakrifis ki te fèt la, se te le sang de Jésus. Le sang de Jésus li koule yon sèl fwa pou le pardon du péché, li pa pral koule ankò pou le pardon du péché. Li p ap koule ankò pou le pardon du péché, men li te koule yon sèl fwa pou tout. Sètadi ke lè yon moun ou vin konvèti, lè yon moun ou di oke ou resevwa Senyè a kòm sovè pèsonèl ou, depi w di sa avèk tout kè w, resevwa l avèk tout kè w, ou imedyatman resevwa le pardon du péché. Lè w fin resevwa le pardon du péché, ou imedyatman yon moun ki sove. Bondye pa pral remouri pou ankò, Jezi pa pral vèse san l ankò pou ou, men yon fwa ke w antre nan san an, ou aksepte san, ou aksepte Jezi, ou di ke Jezi se sovè ou, ou aksepte li, ou vin yon moun ki sove, ou sove yon sèl fwa, ou sove nèt. Men, se pa anyen, se pa anyen ou pral fè sakrifis. E pa gen okenn sakrifis ou pral fè. Ou pa pral tiye bèt, ou pa pral bay lajan, ou pa pral fè de bòn zèv akòz èv yo pou panse ke ou pral jwenn sakrifis, ou pral jwenn le padon. Le pardon du péché se sèlman aksepte le sang de Jésus yon sèl fwa epi pou tout tan. Sonje byen mwen di w, Une fwa ke w resevwa l, Bondye fè w yon gras, car c'est par la grâce que vous êtes sauvés. Par quoi? Par le moyen de la foi, et cela ne dépend pas de vous, mais c'est le don de Dieu. Ou pa fè anyen pou sove. Anyen menm. Ou kapab pot aksèp pandan ke nou vini la nan legliz la, n ap adore Senyè a, wi nou bezwen lajan pou fè tout bagay yo mache. Tankou frè Vony te di, bon, si nou pa genyen lajan pou nou peye, non, frè Fanò, frè Vony, yo, yo, yo tou de konn di sa. Si nou pa genyen lajan pou nou peye pou èkondisyone, ou pral wè tout moun yon ti bout papye nan men. Se pa vre, tout moun yon ti bout papye nan men, y ap eseye ba. Men, kèlkeswa w te bay 1 milyon dola pou nou te fè sa, kite m di w sa pa p vrèman fè w sove si ke w pa aksèpte ak tout kè le sang de Jésus. Ou batize se vre, men kite m di w si w pa aksèpte san Jezi avèk tout kè w, batèm lan pa pral fè w sove. C'est le sang de Jésus sèlman, lè w resevwa l avèk tout kè w ki netwaye w, ki antre nan ou menm epi ki netwaye peche w, se lè sa a ke w sove. E kite m di w yon sèl fwa pou tout. Se lè sa w sove, lè ou konvèti, lè ou vini, ou aksèpte Jezi kòm sovè pèsonèl ou, ou pase devan la, pa egzanp, nou priye pou ou, ou aksèpte Jezi Kris kòm sovè pèsonèl ou, yon sèl fwa, li padone peche w, epi ou jwenn le salut. Men lè w fin jwenn le salut, le sang de Jésus, Li gen pwisans ladan. Li gen pwisans ladan. Nimewo 1, kòm nan pwisans Jezi, li ba ou sa nou rele la pwoteksyon. Frè Voni, ann ale nan next slide la, apa gen kèk enfòmasyon la. N ap wè senk bagay ke le sang de Jésus, la puissance du sang de Jésus fè. Senk bagay ke la puissance du sang de Jésus. Lè w resevwa Jezi Kris kòm sovè pèsonèl, lè w aksepte ke san sa a antre nan ou menm, li netwaye w, li fè senk, gen senk bagay ki vrèman enpòtan ke w jwenn ladan l. Premye bagay la se la pwoteksyon. Premye bagay la se la pwoteksyon. Tèks yo anlè a, n ap konpare tèks 1 Korentyen chapit 5 vèsè 7 la, ban m li l pou ou. Faites disparaître le vieux levain, afin que vous soyez une pâte nouvelle, puisque vous êtes sans levain, car Christ, notre Pâque, a été immolé. Christ, notre Pâque, a été immolé. Pou konprann tèks sa a, fòk ou konpare l avèk tèks ke nou jwenn nan Egzòd chapit 12, vèsè 21 a 24. Nan Egzòd chapit 12, vèsè 21 a 24, sa k te pase? Apre ke Bondye te fin delivre, pandan Bondye ta vle delivre lèzanfan d'Izrayèl an esklavaj ann Ejip, li voye Moyiz pou l delivre yo. Li voye Moyiz pou l retire yo ann esklavaj. Men Farawon kategorikman refize pou kite pèp la ale. Li refize kite pèp la ale. Li di, non, yo pa prale. Non, ou p ap fè yon pa. Ou p ap deplase kite peyi a. Malgre plè after plè, lè plè, Farawon di, non, ou pa prale. Ou p ap kite peyi a. Men rive nan youn nan plè yo, lè ou wè tout sa ke l fè, Farawon pa vle kite pèp la ale, li di, bon, kounye a ou konn sa m pral fè, m pral tiye tout premye ne ki genyen nan Ejip. Tout mal premye ne, kèlkeswa li te gason oubyen animo oubyen kèlkeswa sa yo te ye a, depi se premye ne, tout ap mouri. Tout ap mouri nèt. Epi Bondye di a Moyiz, sa ke sèl bagay ki ka delivre nou, se pou tiye bèt, se pou pran san bèt, ou mete nan lento pòt yo. Lè w mete l nan lento pòt la, lè anj k ap mache tiye moun yo ap pase, lè yo rive nan lento pòt la, y ap wè san nan lento a, y ap wè san nan poto yo, y ap di, A! Moun sa a se moun pa Bondye a, l ap kite, l ap sote kay sa a. Lòt kay ki pa gen san ladan l lan, premye ne ladan l lan ap mouri. Se sa k fè ke Moyiz fè sa, yo mete san nan pòt yo, yo mete san nan lento yo. Lè anj lan vrèman vin mouri, ap pase pou anj lanmò ap pase pou lage moun atè. Li lage tout moun atè, men tout moun ki pa Bondye, ki te gen san nan pòt la, pa gen yonn ladan yo ki te viktim. Pa gen yonn ladan yo ki te viktim. Se konsa, e menm jan sa, san Jezi a, li pwoteje nou menm. San Jezi pa yon jwèt li ye, se menm jan li pwoteje nou menm. Se sa k fè ke lè yon moun resevwa Jezi, ou aksepte le sang de Jésus, ou pa gen pou pè anyen. Ou pa ka pè anyen. Lè w kite san de Jezi kouvri w, lè w aksepte, lè w aplike san de Jezi sou ou, ou pa ka pè anyen. An Ayiti y ap di, lougawou konn vole sou kay, m pa konnen, m tande yo di bò isit la gen kèk kote tou gen bagay sa yo. Bon, bagay sa yo pa aji, pa ka aji sou nou. Yo pa ka aji sou ou paske ou genyen pwoteksyon an, ou genyen san de Jezi a, ou kouvri avèk san de Jezi, ou pa kapab pè bagay konsa. M t ap sonje ta gen yon moun ki t ap bay yon istwa. Bon, m di li sa te pase vre, m pa konnen. Li di gen yon lougawou ki monte sou do kay li, sa se te Ayiti. Yo di lougawou a monte sou do kay li, avan l al vole, m pa konn se te vre, bagay sa yo fèt vre, men yo di yo chanje kò a. Tankou po sa, premye po sa ou genyen an, yo retire yo pou yo pran yon lòt fòm. Èske se vre, frè Nivens? Mwen sèlman mande. M te ka mande nenpòt moun nan asanble. Yo di yo retire po a. Lè yo fin fè tout demagoji ke y ap fè a, y ap retounen vin pran po a pou yo mete sou yo. Lè moun sa a vini, li retire po a, l mete l sou do kay la, ou konn sa yo di l fè? Mèt kay la ale, li pran piman, li mete nan po a. Kounye a, lè misye retounen, li konnen l ap vin pran po l te kite a, li vin pran yon po ki chaje avèk piman, menm kole l pa ka kole kò l sou li. Li byen, yo kenbe lougawou a. Men èske se vre? Mwen pa konnen. Men le sang de Jésus, ou pa bezwen fè okenn demagoji sa yo, ap eseye ap pran piman, bagay sela. Sèlman ou aplike le sang de Jésus. Di, au nom de Jésus, au nom du sang versé de Jésus, mwen rekòmande w pou al jete tèt ou nan lanmè. Avec le sang de Jésus, si w aplike le sang de Jésus, ou genyen pwoteksyon. Ou gen pwoteksyon nan lavi w, ou genyen anpil pwoteksyon, anyen pa kapab rive w. Ou pa gen dwa pè anyen. Menm lè ke ou ap chèche yon travay, ou pa ka jwenn travay la, depi w chèche li, ou pa bezwen janm pè anyen akoz le sang de Jésus. Li pwoteje w kont move zespri yo, li pwoteje w kont move zèv. Li pwoteje w kont tout konplo yon moun te kapab fè kont ou. Sèlman ou aplike, sonje, aplike li, le sang de Jésus pou jwenn pwoteksyon. Dezyèm bagay le sang de Jésus fè pou ou, li ba ou otorite ak delivrans. Apocalypse 12, vèsè 10, 11. Apocalypse 12, vèsè 10 et 11. Et j'entendis dans le ciel une voix forte qui disait, Maintenant le salut est arrivé, et la puissance, et le règne de notre Dieu, et l'autorité de son Christ, car il a été précipité, l'accusateur de nos frères, celui qui les a accusés devant notre Dieu jour et nuit. Ils l'ont vaincu à cause du sang versé de l'agneau et à cause de la parole de leur témoignage. Et ils n'ont pas aimé leur vie jusqu'à craindre la mort. Le sang de Jésus, le sang de Jésus, li ba ou otorite sur le diable. Tankou nou sot di l la. Li ba ou yon otorite. Pafwa nou pè pran otorite a. Bondye ban nou otorite. Ou konn sa Jezi di? Moun ki se moun pa l yo, l ap fè ou mache sou eskòpyon yo. Se anba pye w, ènmi lan, se anba pye w pou l rete, pou l mache. Si w wè ke ènmi an gen ap pase, ap kouvri tèt ou, ap manje w, ap fè tout bagay, epi w rete anba pye l, ou mèt konnen ou pa t lave avèk le sang de Jésus. Bondye ban nou otorite pou nou chase demon yo. Li ban nou otorite pou nou met pye sou tèt ènmi yo. Li ban nou otorite sa, paske se poutèt sa san li te vèse pou nou. Li te vèse pou nou. Lè dyab la, akizatè a pral parèt devan Bondye, san de Jezi a ki deja kouvri nou, li pa ba li otorite pou fè sa. Ou konnen lè w gen otorite konsa, lè Bondye ba w otorite, demon pa ka manyen w. Pou l jwenn ou, se Bondye pou l al mande otorizasyon. Jòb, Satan fè tout sa l te kapab, li pa t ka pran Jòb. Kiyès ou kwè l al mande otorizasyon? Bondye. Fò Bondye ba l otorizasyon pou l pase sou ou. Men on sèl bagay, ou gen pou aplike le sang de Jésus pou konnen menm avèk le sang de Jésus ki kouvri w la, avèk le sang de Jésus, akoz de sang de Jésus, ou gen otorite sou demon an, se pou pran otorite sou demon an. Ou dwe pran otorite sou li. Pa egzanp, yon moun ki bezwen libète, ou konnen yo sèlman ap ba w libète konsa? Se pou w batay pou li, pou w pran libète w. Se pou w batay sou li, pou w pran libète w. Tankou mwen te di sa deja, yon sèl peyi ki pran libète san ou pa batay pou li, se Sendomeng ki te pran libète l nan men Ayiti. Yo pa pran kout zam. Li pa batay pou li, li sèlman ba yon ti kòb, yo ba l libète. Men nou pa bezwen pou gen libète fòk ou pran l ou menm. Se ou menm ki pou pran otorite sou Satan. Ou konnen ke Bondye ba w pouvwa, ou pran otorite w, ou di Satan, mwen m gen otorite sou ou, ou pa kapab gouvène m, se mwen ki pou gouvène w. Lè moun gen otorite sou yon lòt, se pa moun nan k gouvène, se ou k gouvène. Satan pa gen dwa sou ou, li pa gen dwa sou ou si ke vrèman ou aksèpte e aplike le sang de Jésus. Twazyèm bagay, la guérison. Le sang de Jésus, li ban nou la guérison. Nan Sòm 103, vèsè 2 e 3, li di nou pou nou loure Letènèl. An nou li tèks la pou, tèks la pou. Sòm 103, vèsè 2 e 3. Li di konsa, Mon âme bénit l'Éternel. Que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. Car c'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. Qui guérit toutes tes maladies. Avec le sang de Jésus, li geri tout maladi ke w genyen, maladi natirèl, maladi espirityèl, le sang de Jésus kapab fè sa. Se sa k fè ke anpil moun ki pa kapab jwenn gerizon lopital, lè w aplike le sang de Jésus sou li, se pou l jwenn la gerizon. Se li ki padone tout tes iniquités. Non sèlman retire peche nou, li geri malad nou yo tou. Li geri maladi. On sèl bagay nou bezwen pou nou aplike le sang de Jésus. Tout tan Bondye pa bezwen w, tout tan l pa bezwen w pou w ale vin jwenn li, se pou w rete ap viv. Ki bagay kout poud ap fè w tonbe malad ou pa ka fè anyen konsa? Ki bagay sa? Kot Bondye nou an avèk demon an, kiyès ki pi gran pase l? Bondye nou an pi gran. Men malgre pafwa nou pa ka konprann sa, gon evènman konsa k te rete nan Petyonvil kote nou soti, te gen yon moun ki k ap bati yon kay tou prè kote ke nou gen kay la. Pandan ke l ap bati nan lakay la, travayè yo vin vini. Lè yo vin, travayè yo vin vini, yon bòs mason vini, li jwenn yon pakèt vye dlo bagay yo mete nan kay la. Misye menm ki konnen kiyès ke li ye, li wè tout vye dlo a, li di ki vye grimas sa y ap vin pran met la. Li pran tout dlo a, li di bon enben, enben, li vide l sou li, enben, li vin fè m yon bagay non. Fè menm bagay la. Li pa pran 2 minit, tout kò l tounen bouton. Tout kò l tounen pwason. E li pa t janm te jwenn lavi ankò. Ou konn sa k fè sa? Se pa paske li wè maji a. Men ou pa gen dwa fè bagay konsa, si w wè maji konsa, ou pa gen dwa pran pou mete sou ou epi pou di pou li pa fè an pou ou. M pa konnen ki kalite kwayans li ke l te ye, men lè w fè l konsa, ou bay dyab la pouvwa sou ou paske ou mete l sou ou, ou ba l otorite sou ou. Ou dwe pou chase l, ou pa pral fè sa. Se yon bagay ki konsakre o zidòl. Ou pa ka pran pou manje. Bon, m grangou, ou wè, menm ou wè se pou zidòl yo manje, ou pase ou pran pen an ou manje. Apre sa, ou pral konnen ke ou pral di Bondye padone. Ou pa fè sa. Bondye ba ou pouvwa sou sa, li ba ou pouvwa pou geri, li ba ou tout kalite pouvwa avèk le sang de Jésus. Se sang de Jésus ou aplike sou bagay sa yo. Se sang de Jésus. Se pa fòs ou, se pa kouraj ou, se pa gwo ponyèt ou, se sang de Jésus ou aplike. Sa te rive menm youn nan apot yo, apot Pyè ki te ansanm avèk Jezi. Li te tèlman gen kouraj de li menm, li te tèlman gen kouraj ke li te fò ase pou l sipòte sa k ap vini. Li te di Jezi, menm lè tout lòt moun ta nye w, kanta pou mwen menm, m p ap janm nye w, m p ap janm kite w. Ou konnen, kòm Jezi te gentan di l sa, avan kòk la te chante, Pyè te gentan renye Jezi konbyen fwa? Twa fwa. Poukisa l te pran sa avèk tout fòs li? Nou menm, nou pa kapab pran otorite avèk tout fòs nou pou nou konnen se nou ki kichòy. Pastè Cabré pa anyen, ou pa anyen san le sang de Jésus. Pa gen pèsonn ki anyen. Si ke ou pa vrèman fè le abiye w e rete avèk le sang de Jésus. Katriyèm bagay, lapè. Lapè. Lè ke ou gen le sang de Jésus, ou gen lapè. La, Bondye apòte lapè avèk nou. Nan tèks sa, pli presizeman, si w ale nan Ezayi chapit 9 vèsè 5, ou konpare l avèk tèks sa ki nan Jan 19 vèsè 2, w ap plizoumwen konprann li. Si w ap pran nòt, mete Ezayi 9 vèsè 5 tou, kole de a ansanm. Kole de ansanm pou l kapab fè yon sèl. Li di, pitit sa ki pral fèt la, yonn bagay ke li pral, yo rele li le Prince de la paix. Lè w gen Jezi, lè w abiye avèk Jezi, ou sipoze gen lapè avèk zanmi w, avèk frè w, avèk moun ki bò kote w. Men, sonje, apot la di, pou gen lapè, fòk sela depann de kiyès? De ou menm. Lapè a fòk li depann de ou menm. Fòk ou ouvri avèk lapè. Yon trete de pè antre de peyi pa konn fèt pa yon sèl peyi. Li fèt pa de peyi. Pou gen lapè avèk frè w, pou gen lapè avèk vwazen w, fòk ke nou de a, nou dakò ansanm. Men pou gen lapè, ou menm, fòk ou ouvè pou li. Si vwazen an fèmen pòt li, sa w ka fè nan sa? Èske w pa ouvè pou lapè? Wi, ou ouvè. Paske Jezi Kris, sa ke li ofri nou, se pou nou genyen lapè avèk frè w, lapè avèk sè w, lapè avèk tout moun ki bò kote w. Plis le sang de Jésus ba w la pwoteksyon, li ba w otorite, li geri w, li ba ou lapè. An nou poze tèt ou. Èske gen yon moun, petèt nan asanble a, petèt nan vwazinaj la, petèt lakay, petèt ann Ayiti, ou pa kenbe nan kè w, ou pa vle byen avèk moun sa? Èske pa gen yon moun konsa nan asanble a? Si gen yon moun konsa, konnen ke ou pa kouvri par le sang de Jésus. Fòk ou prèt pou padone moun nan, fòk ou prèt pou etabli lapè avèk moun nan. Si moun nan refize, li refize. Ou menm fòk ou prè pou sa. Depi ou fin prè pou sa, ou kouvri avèk le sang de Jésus. E finalman, le sang de Jésus se pi gwo bagay la l fè pou nou, li ban nou le pardon. N ap li tèks sa. Kwè se nan Matye, chapit 26, n ap li vèsè 26 jiska vèsè 28. Matye 26, vèsè 26 a 28. Pendant qu'ils mangeaient, Jésus prit du pain, et après avoir rendu grâce, il le rompit et le donna aux disciples en disant, Prenez, mangez, ceci est mon corps. Il prit ensuite une coupe, et après avoir rendu grâce, il la leur donna en disant, Buvez-en tous, car ceci est mon sang, le sang de l'alliance qui est répandu pour plusieurs, pour la rémission du péché. Le sang de Jésus, li répandu pou kisa? Pour la rémission du péché. Lè ke ou pran le sang de Jésus, lè w pran sa ki senbolize le sang de Jésus, li la pou l retire peche. Maten an lè nou antre nan kominyon la Sent Sèn, lè w antre nan kominyon la Sent Sèn, ou pran ven an, sa senbolize le sang de Jésus, li senbolize ke ou pran li, li antre nan ou, li netwaye w, li retire peche ki nan ou. Li retire peche ki nan ou. Se sa k fè ke nou menm, antanke kretyen, lè ke nou antre nan kominyon pen avèk ven, nou konnen pen an senbolize le corps de Jésus ki te pase tout mizè, tout peripesi, tout kalite bagay pou nou, epi le sang de Jésus ki vini, ki lave nou, ki retire tout peche sa yo ki nan nou. Lasèn gen pouvwa pou fè sa, paske depi w pran sa ke ou konnen, ou konnen menm si li senbolize, men ou santi ke se Jezi ke le sang de Jésus ke w ap bwè, li fè netwayaj sa pou ou avèk lafwa ke ou plase ladan. Se sa fè ke nou fèt pou nou aplike le sang de Jésus nan lavi nou nan tout domèn, nan tout kategori. Senk bagay ke le sang de Jésus ap fè pou ou maten an, si ke w aksepte avèk tout kè w. Li ba w pwoteksyon, li ba w otorite, li geri w, li ba w lapè, epi li padone peche w.